Lavi moun ki gen bon konprann pa ka pase mal. Pratike bon konprann. Se avèk anpil kè kontan n ap antre lakay ou maten an, n ap salye ou e pataje ansanm avèk ou nouvo nimewo sa. An nou koute vèsè biblik pou maten an. Si w gen bon konprann, premye moun k ap pwofite sa se ou menm. Konsa tou, si w ap pase konesans nan betiz, se ou menm tou k ap peye konsekans lan poukont ou. Pwovèb 9, vèsè 11, 12. Tout moun nan lavi ap chache kè kontan. Pèsòn pa anvi mouri. Emosyon, panse negatif ak opresyon Satan konn met sou do yon moun, konn fè l rive wete lavi li malerezman. Men mwen bay garanti si moun sa a nan moman sa a te wè yon pòt de sòti pou li, yon demen miyò, li t ap retounen sou desizyon li. Paske soufrans lanfè li pa konnen an etènèlman pi di ke sa li t ap viv la. Ki kote tèt chaje, strès, anpil nan nou soti? Se nan mal konprann. Ann pran kèk ka de figi. Konfli. Bagay la fin pase, olye ou rele moun lan, ou koumanse mache rakonte epi kè w pa an pè, tansyon nan kò w vin pa stab, epi sa w tande a chak fwa ou kontre l se kout san, Pwoblèm. Yon pwoblèm emosyonèl pote nan kò w konplikasyon pou sante w. Dezyèm ka de figi, kè sere nan maryaj. Anpil soufrans moun jwenn nan maryaj se akoz mal konprann. Ou santi laj la ap moute oswa pifò zanmi w fin marye, kounye a se kòmsi se lafen dimond si ou pa marye, ou pa priye ni chèche konnen moun lan, volonte Bondye epi malerezman Gon kwa kounye a ki nan maryaj la. Gen moun tou ki rankontre moun pa l la, men moun nan pa gen zye ble, oswa fanmi, zanmi pa renmen li, malgre l konnen se moun nan wi, li prefere kraze relasyon an. Envès lan valab tou. Depi nan koumansman relasyon an, moun lan santi se pa moun pa l la, men li rete ladan l pou l k fè zanmi, fanmi, legliz plezi. Epi apre sa, li fè tout maladi nan maryaj lan, sèl maladi damou l pa janm fè. Yon twazyèm ka de figi, travay. Bondye mete moun nan nan yon bon travay pou l ta avanse, apre sa, san l pa konsilte Bondye, li ranmase zafè l, li kite sa paske li di w moun yo ap ba l move jan. Kounye a li kite strès chita nan yon kay, fè l tounen ti granmoun anvan lè. Gen lòt moun menm ki rive menm fè parès nan travay sa ke Bondye mete l la, sou pretèks se Bondye k mete l la, jiskaske yo voye l ale. E gen de moun tou ki rete, men konpòtman l fè tout moun pa sipòte l. Kounye a w ap travay se vre, men san lajwa, san kè kontan. Ou pa jwi fwi travay ou. Dènye egzanp lan, se lè ou pa bay tèt ou valè. Ou pa janm wè ou bon, ou pa janm wè w kapab. Kounye a tout sa w ap fè, ou toujou ap veye sa moun pral di oswa panse. Ou pa padone tèt ou okenn erè, okenn fay. Finalman w viv pou moun. Ou chwazi nan plas, yo chwazi nan plas ou, lè ou dwe kontan, lè ou dwe tris, lè ou dwe fyè, lè ou dwe wont. Zanmi m mal konprann fè n pase tout vi nou nan strès. Viv lontan pa gen sans si se mizè emosyonèl, fizik ak espirityèl n ap pase. Bondye pa t janm gen plan sa pou nou. Nou ka chwazi jodi a viv lontan epi viv pi byen. Men pou sa rive fòk bon konprann se zanmi nou. Chwazi lavi. Si gen yon bagay pou sonje se ke bon konprann se ti vwa Sentespri a ki nan kè w k ap gide w, k ap konseye w, k ap mache avè w, ki renmen w san kondisyon. Li pa entelijans ou oswa lojik ou ase. Se volonte Bondye nan lavi w menm. Avan w deside, avan w chanje direksyon, avan w marye, avan w fè nenpòt bagay, souple, toujou chèche konnen sa Bondye vle, toujou chèche konnen sa li deside, epi sitou, chwazi viv e chwazi ere. An nou priye ansanm. Senyè mèsi pou lanmou ou, mèsi pou gras ou, mèsi pou favè ou, mèsi pou sajès ou, mèsi pou Sentespri ou. Mèsi pase w ap gide n, pase w ap mete nan kè nou chemen ki tou trase. Mèsi pou avni enkwayab ou mete devan nou an. Mèsi pou gras. Mèsi pou lavi etènèl. Mèsi pou Pitit ou Jezi Kris. Amèn.